prezan, n ap di polisye yo nou avèk yo, n ap di chofè transpò yo, viktim yo, ebyen tout moun menm lè. N ap pale de ensekirite. Donk pwoblèm nan se lapolis ki responsab pou bay sekirite. Donk nou panse meyè kote pou nou te kapab vin pote mesaj la se devan komisarya a. Paske komisarya gen yon responsablite pou li bay, pou li pwoteje e pou li sèvi. Donk nou pa twouve sèvis, donk vwa pou nou ta twouve pwoteksyon. Donk, kisa n ap atann vrèman de lapolis, piske nou konnen jodi an, yonn nan pi gwo pwoblèm ke l DDA, ke li direktè, komisè polis lan, li ta fè kwè ke pa gen mwayen ki disponib pou yo fè okenn aksyon kont mesye Kokorat 100 Ras yo. Bon, mwayen yo di pa gen an, se yon degajman de konplisite. Paske de fèt, geriya iben, li gen yon espesyalite an kalite de sèvis, an kalite de sèvis. Lame jwe yon wòl enpòtan nan geriya iben. Poukisa Leta pa janm mete fòs zame Dayiti o sèvis de la popilasyon? Donk se pou di w ke se Leta menm, ou di mwen se gouvèneman sa menm ki responsab de nati de ensekirite n ap viv jodi a. Nou konnen trè byen, antanke jounalis, chèf gang yo, an majorite di yo gen konivans avèk gouvènman an. Yo gen konivans avèk politisyen yo. Yo gen konivans avèk òm dafè yo. Donk, Leta ki la pou l bay sekirite, fò l ta mete tout aparèy de jistis la an branl pou l ta al pòte sekirite a, pou l ta al kwape pwoblèm ensekirite a pou ke nou menm antanke sitwayen pou nou viv an pè. Donk Gonayiv Debou, se youn nan rezon ke jodi a nou vini devan komisarya a pou nou di fò yo pran responsablite yo, fò yo bay polisye yo mwayen, ke polisye yo gen volonte, paske yo te prete sèman pou yo te bay sekirite, e anplis, yo menm, men gen Fòs Zame Dayiti ki osi gen yon espesyalite an geriya iben, pou y ale pou yo penetre lè zòn, paske pou militè yo, yo gen yon enfòmasyon espesyal ki pou pèmèt ke yo pote solisyon a tout tip de pwoblèm de sekirite sa. Lè n konnen ke lapolis se oksilyè lajistis, poukisa nou pa t pase pi wo olye n te jwenn komisarya? Poukisa n pa t pase devan otorite jidisyè yo? Pa la swit nou te vin devan komisarya pa rapò a desizyon ki te pran yo nan kad operasyon yo. Bon, e se yon trè bòn kesyon, men se tout ansanm e estrikti ki anjandre pwoblèm nan ki nan entèpele nou menm. Nou vin devan lajistis, nou vin devan lapolis, paske lapolis se yon oksilyè sèt, men se li ki bwa ame jistis la. Se li ki bwa ame jistis la. Menm lapolis la pafwa l gen sètèn fristrasyon ke l ap viv. Lè l fin apreyande yon bandi, sa pa anpeche menm lajistis ankò mete l deyò. Jodi an gon kriz ki nan jistis lan, kote ke genyen, m te ka di yon konfli ouvè antre avoka yo e, anfen, kèk avoka avèk pakè an sou menm dosye ke Kokorat 100 Ras la, il semblerait. Èske sa l pa pral konstitye yon fren nan batay k ap mennen pou rezoud pwoblèm ensekirite a nan Gonayiv? Bon, pa bliye Gonayiv Debou li la pou l ouvri zye tout moun. Gonayiv Debou li la pou l ouvri konsyans tout moun. Gonayiv Debou la pou li travay avèk tout moun de bòn volonte pou pèmèt ke espas Gonayiv la se yon espas de konvivyalite, yon espas de bon pou moun viv ansanm ladan l. Donk kèlkeswa enstitisyon ki enplike, swa de lwen ou de prè, nan pwoblèm pou rann Gonayiv envivab la, li gen de kesyon a rann. Donk, pwoblèm ou soulve la ki gen konfli ki gen ant lajistis, se paske gen yon komisè di gouvèneman ki bay yon volonte pou li fè aplike lalwa e ki an menm tan, antanke pwotektè di sitwayen, antanke chèf de la pousuit jidisyè, li la pou li rasire ke jistis la fèt, li fèt, li fèt, li fèt byen. Donk, lè ou pran yon bandi ki fè pati de Kokorat 100 Ras, ki poko gen 3, 2 mwa nan prizon, epi gen yon acharnement avèk yon batri davoka pou jwenn, pou mete l an libète, atravè yon jij, se pou konnen li fè pati de yon asosyasyon de malfetè. Se tout ni avoka yo, ni jij la, li menm yo osi byen fè pati de yon asosyasyon de malfetè. Kòman w konprann ke chèf de pousuit jidisyè la, li fè apèl paske li gen yon responsablite moral pou l pwoteje sitwayen yo, pou l pwoteje mwen menm, pou l pwoteje ou menm, pou l pwoteje menm avoka ki fè pati de konkou asasiyasyon. Jodi a, Radio Caraïbes sot fè yon gwo emisyon sou bagay sa, pou di bawo de Gonayiv la fè wont a la valè. Bawo Gonayiv la fè wont a tout sa ke Gonayiv jwi de repitasyon kòm yon lye di bon dwa. Men nou wè jodi a, se son dè chèchè dè dòs ki konstitye bawo Gonayiv la, an majorite. Kòman w imajine w yon komisè, sibtiti komisè ki soti Senmak pou kòripsyon, bawo Gonayiv la aksepte l? Donk se di ke Senmak ap pirifye tèt li, epi l voye fatra yo vin tonbe nan poubèl Gonayiv. Se sa bawo a reprezante wi. Ou pale de Mèt Moïse Deristin ki te. Byen si. M pa konn non li, men se kèlkeswa non li rele a. Senmak te rejte l pou kòripsyon. Epi li akeyi Gonayiv. Donk li vin, li twouve ke l konfòtab, li vin agrandi le nonb. Selon Gonaïves Debout, ta sipoze genyen yon lavaj ki ta dwe fèt nan jistis lan, presizeman nan bawo an, pou ta rekòmanse a panse a ensekirite? Pa selon Gonaïves Debout, selon nou tout ki la. Paske nou tout a la rechèch don vil kote ou twouve ke lajistis ap distribye dan lekitabilite. Ou wè li p ap diskite dan kliyantelis, li p ap diskite nan aferis, nèg k ap fè kòb. Jistis la pa gen kòb ladann. Jistis la se moralite l gen ladann. Jistis la se grandè l gen ladann. Paske lè w pran les anciens de Gonaïves, Eva Guillaume, e Robert Blanc, e Paracelse Pélissier, ou pran tout les grands ki te konstitye bawo Gonayiv la, se te, ou pa janm tande anyen de malonèt ki pase ladann. Jodi a, se tris lè w tande yon nèg anndan yon bawo Gonayiv, epi li menm tou li enpegle de tout vis ki anndan bawo, ki anndan sistèm nan. Ou konprann? Yo dekriye li, men se li menm ki konseye anndan bawo, li se sekretè anndan bawo, li tout bagay anndan bawo. Donk, sa a, se inakseptab. Kòman ou konprann yon bawo anndan yon vil tankou Gonayiv, li pa gen dè zansyen anndan l? Li pa gen dè zansyen anndan l. E yo menm, yo menm, yo pa gen desans pou yo konprann yo fò bay tèt yo pwoteksyon. Yo ka vin gran tou. Donk, vwala pozisyon Gonayiv Debou. O final, mouvman sa li se sèlman jodi an oubyen n ap tann yon rezilta avan n ta pase nan lòt faz? Gonayiv Debou la a tou moman pou li pòte le mesaj nesesè pandan ke l ap travay dan le sosyal, l ap fè egzekisyon dè travo de dekonsesyonman de vil la, l ap fè de travay de netwayaj, donk swivan e demand zòn yo. E an menm tan li ap veye pou ke Gonayiv retwouve estati de fyète, de grandè e ke l toujou jwi e ke l toujou pòte.